no está? Nada. Sa w fè bri konsa, ou pale fò. Nada. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Landy Vibe! Sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo, jodi a mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Jan m te pwomèt nou an, m te di nou konsa ke m ap vini avèk yon videyo, l ap yon jwèt. Ebyen jodi a guys, men videyo a. Mwen pote videyo an pou nou jodi a. Pye kout pran devan. Sa k pral gen la? Pral gen kado. Pral gen sipriz. Pral gen sipriz. Sorpresa. Surprise. M pa konn kòman yo di l an anglè. Ok guys. Pa bliye. Abòne, kòmante, like. Envite zanmi w, envite fanmi w vin abòne avèk chanèl YouTube sa ki se Landy Vibe paske pral gen bagay. Ok guys. Apre sa guys, sa m ap di nou ankò, m ap remèsye chak grenn moun, chak grenn moun ki edem pataje video sa, ki abòne avèk chanèl YouTube sa, ki like video m yo, ki kite yon kòmantè pou mwen, sa fèm vrèman plezi. Mwen kontan anpil paske m wè, m te mande nou sipò, m wè mwen jwenn sipò nou, paske m wè travay la fèt guys. Si m pa ta di nou mèsi konnen m ta vrèman engrat. Mwen di nou mèsi anpil, tout moun an jeneral, mèsi yon gran mèsi. Video jodi an guys, se video jwèt lan m te di nou an. Men, règ jwèt lan, mwen ta renmen pou moun yo reponn jwèt lan an òd. Nou konn kòman an òd? Sa mwen te di avan an, pou nou ekri l an premye, epi dezyèm nan ap an dezyèm, epi twazyèm nan pou nou mete l an twazyèm. Pou nou mete yo youn avan lòt. Ok guys? Se 3 mo li ye. L ap parèt pandan m ap pale a, epi m ap montre nou l, epi pou nou gentan wè kisa l ye, pou nou kapab di l, men ki moun nan. Men guys, mwen fè, m ta renmen se, ok, m vle se moun, plis moun ki Ayiti. M ap pran 5 moun. 5 moun, ou 3 moun. Ok, m ap pran 5 moun guys. M ap pran 5 moun nan jwèt lan. Premye moun nan, li gen chans jwenn yon gwo, gwo, gwo sipriz. Gwo sipriz, m p ap di kisa. Men rès moun yo ki genyen an, lòt 4 moun yo, y ap jwenn minit telefòn. Gen k ap jwenn 1000 goud. Ok, m pa bezwen di. Men n ap jwenn minit telefòn, guys. Ok, guys. Nan videyo sa, n ap pran san nou, n ap byen gade videyo an. Piga n kouri l non, gade videyo an, paske sa k ap parèt lan, m vle pou nou gentan wè l, epi tou nou menm pou nou kapab hat, pou nou kapab jwenn mo a. Paske m ta renmen pou nou genyen, guys. Paske, an gwo, bay piti pa chich. Nan moman la, m konnen ke jan peyi an ye a, jan mond lan ye an tou. Ou ba yon moun 25 goud, m ap pale de Ayiti, li fè yon bagay, se vre tout bagay yo monte, men kanmenm se quelque chose. Ou ba yon moun 50 goud, ou ba yon moun 100 goud, se quelque chose paske bagay yo vrèman di. Gen moun ki genyen l. M pa di gen pa genyen non, men gen moun ki pa genyen l. Gen moun ki pa ka jwenn li. Sitou nan moman sa la. Ou gen dwa mete yon minit pou sou telefòn moun nan la, moun nan gen dwa chwazi. Egzanp la, li gen dwa gen yon zanmi l ki di li bezwen minit telefòn, epi li gen dwa di konsa, ou mèt ban m kòb la, m ap vann ou l. Ou pa konprann non, paske mwen m te konn fè sa. M te konn fè sa, m te konn gen sou telefòn mwen, m te konn di moun yo, m gen minit, m ap vann nou l. Ou pa konprann? Ki vle di ke tout sa yon moun fè nan lavi an, li konte. Depi moun nan vle bay sipò l yon fason, li konte, guys. Apre sa, guys, mwen vin di nou ankò, piga nou janm, janm, janm dekouraje ansanm avèk mwen, se ban m fòs, ban m kouraj, guys. Pou m avanse, pou m rive kote m vle rive a, paske deja m gentan konn kote m vle rive. Nou konn ki kote bèl demwazèl sa vle rive. Hey, mwen toujou sou enteresan, m toujou sou fè stil, paske m gentan konnen m se yon bèl fanm. Èske nou konnen m se yon bèl fanm? Hein? M se yon bèl fanm. M ap mande nou guys, silvouplè, pase abòne avèk, m ap mande pou nou sipòte zanmi m ki se Marilyn Estilus, oubyen Estilus, bon, m pa konnen si m di mo a byen. Epi gen chèn, gen chanèl ankò ki se Zoula Tech. Bon, Zoula Tech lan ankò guys, se yon lòt koze. Li menm chak samdi, li bay minit telefòn sou Facebook. Li gen dwa lage yon jwèt, moun, li pran 3 moun oubyen 5 moun. Li bay minit telefòn. Menm kote ou genyen an, ou voye nimewo telefòn ou epi menm kote an tou guys, ou jwenn minit sou telefòn ou ki se Zoula Tech. Pase abone avèk chèn li paske li menm sou chèn pa l lan li fè teknik. Paske nou gentan wè non an, Zoula Tech. Ok guys. Apre sa, Marilyn Stylist li menm, li fè plizyè bagay sou chanèl li, menm jan avè m. Li fè vlog, li fè prank, li fè manje ayisyèn, li fè bèl lòt ti videyo ankò, ti videyo funny, li fè ribrik san manti. Wow, Kerline m ap di, Kerline Stylist. Kerline Stylist. Apre sa guys, nou gen chèn ankò ki se Lori Vibe. Depi m di Lori Vibe, nou gentan konnen sa se my boul grenn. Mwen genyen l ankò guys. E nou ka toujou pase abone ansanm avèk li. Ok guys? Paske nou tout lan, nou gen sipriz pou nou. Nou vle ede nou, nou vle bay moun yo sipò nou jan nou kapab. Nou ka wè jodi an la m fè yon videyo guys, e minit telefòn m bay. Epi yon lòt lè ankò m fè yon videyo, nou ka sezi wè, nou voye yon transfè pou nou, nou pa t panse, kòm li t ap ye, nou konprann? Se jan nou wè m di nou an guys. Envite fanmi w, envite zanmi w, vin pase ba nou love lan sou chanèl sa yo m sot site ba nou an la. Mwen gen kèk zanmi m toujou ki gen chèn, men m p ap tèlman plen tèt nou, nou konprann? Ki vle di ke ofiramezi m ap di nou ankò. Apre sa guys, mwen te vle fè sa kounya ou non? Ok guys, m ap fè sa nan lòt videyo. M ap di nou ke men nan konbyen feyton m parèt, men ki fim mwen te jwe. Aww, bagay yo anpil guys. Paske m se yon moun ki vrèman renmen, mwen renmen rezo sosyo. Mwen renmen rezo sosyo, mwen renmen, depi se yon bagay ki gen sinema ladan l, mwen renmen l, mwen renmen art la menm. Mwen renmen l guys. Sof ke mwen menm, pwoblèm m gen nan mwen, mwen ti jan timid. Dèfwa, mwen ti jan timid. Men avèk tou, mwen bèg. M bègè. Mwen di yon pawòl la, m di l plizyè fwa, epi nou pa tande l, epi m gen dwa redi l ankò, m redi l ankò, paske m pale rapid, nou konprann? Mwen pale rapid. Gen moun ki di m pale sou lang, non, m pa pale sou lang. Ok, guys? M ta swete ke se moun Ayiti yo ki pou minit sa. Ok, sa m t ap di nou ankò. Nan jwèt la, m bliye, m bliye. Moun ki genyen an, moun ki premye an, l ap tou met nimewo telefòn li pou mwen pou m ka an kontak ansanm avè l. Oubyen, m ta met nimewo telefòn mwen. Ok, oubyen m met nimewo telefòn mwen nan deskripsyon an pito. Non, non. Vo mye nou met nimewo telefòn nou pou mwen pito, moun ki genyen an, nan met nimewo telefòn nou pou kite pou mwen, mwen m ap an kontak ansanm avè l, paske mwen, se, m di ke premye moun nan gen yon kado espesyal ki apa, epi lòt katriyèm moun yo menm, yo gen kado, tout moun gen kado. 5, m ap pran 5 moun. Si yon moun, ou Chili, ou Brezil, ou Ajantin, ou Etazini, nenpòt kote ou ye an, si se youn nan moun sa yo ki nan peyi sa yo ki genyen, sa n ap fè pou mwen, n ap ban m yon kontak yon moun nou Ayiti pou m kapab, pou l kapab benefisye kado a, ok? Paske m fè l plis pou moun Ayiti yo, ok guys? M pa fè l pou moun ki yon ti jan ki nan ti Antiy yo, ki miyò ke Ayiti, ok? Si nou nan youn nan peyi sa yo, nou ap ki ban m nimewo telefòn yon moun nou ki Ayiti pou mwen kapab ba li sipriz la. M espere ke nou konprann, m espere ke nou tande tout sa mwen di yo byen. Règ jwèt la ankò, premye sa mwen di an, mete li an òd. M di premye an, mete l 1, 2, 3, mete l an òd pou m kapab konprann li. Ok guys? Epi, pa bliye pran san nou gad videyo a byen. Ok? Epi si w tande a tou, pral gen kado. Kado pral tonbe wi. Oh! Kerline Estris ap bay kado. Zoula Tech ankò, chak samdi. Zoula Tech gon kado l ap bay sou Facebook chak samdi. Bon mwen si m ta Ayiti mwen menm, fò m ta prezan. Paj, pa bliye ankò guys, paj Nancy Vibe. Paj Facebook mwen guys. M pa tèlman bay sou li, men kanmenm m di nou sa, ok guys. M ap di nou mèsi anpil, yon gran gran mèsi avèk ou menm ki te chita, ki te gade videyo sa, avèk ou menm ki pral pataje videyo sa, avèk ou menm ki pral di zanmi w yo al abòne avèk Landy Vibe paske m konnen nou ka fè sa. Paske m konnen nou menm nou renmen, nou renmen ede moun, nou renmen sipòte moun, m konnen n ap fè sa guys, m konte sou nou. Yon gran mèsi, m ap ret tann moun ki pral genyen yo. Ok, au revoir, à la prochaine.